Èske nou konprann? Mwen al montre nou yon bagay. Pou m montre nou kote ke nou menm, kote nou menm nan levanjil la se jwe n ap jwe. Kote dyab ap jwe. Mwen yon jounal ki nan men m la. Ok? Mesye dam, jounal sa ki nan men m la, se yon jounal ki soti nan semèn nan. E mwen vin avè l espesyalman pou m ka montre nou. Pou nou ka wè. Nan Delray, Florida, nan Delray Beach, Florida. O non de Jezi, m ap jwenn paj la. O wi, o non de Jezi, fò m jwenn paj la paske. O non de Jezi, m ap jwenn paj la. Paj la la fò m jwenn. Pa ba li. M pa bezwen sa yo, m retire sa yo. Men paj m bezwen. Now, mwen montre nou kote dyab ap, mwen montre nou kote dyab ap travay. Pa egzanp, nan semèn nan la, ou gen pou wè gen anpil moun ki degize timoun yo, fè timoun yo mete abiman sou yo, al pran, ale lekòl, paske lekòl la fè li, al pran candy, al fè yon seri de bagay. Men lè w ap fè bagay sa yo, fò w ka konprann orijin yo, ki kote yo soti, kisa sa siyifi. Èske m ka pran yon timoun mwen pou m fè l abiye an sòsyè, epi ke m voye timoun nan pou l al lekòl abiye an sòsyè? Non, se pa bon ditou. Paske lè w fè sa, se yon pòt ke w ouvè pou yon movèzespri vin antre sou timoun nan. Jodi a se 31 oktòb, jodi dimanch sa la nou genyen anpil fèt ki gen deyò. Alò fò m di nou sa kretyen an wè jodi sa la, malgre se kowona viris, tout moun aswè a pral nan fèt, tout moun pral len sou lòt pil sou pil, san mask, san anyen, men andedan legliz yo, majorite legliz yo, w ap jwenn moun ki pou ta vin legliz la, pou ta vin louwe Bondye a, yo abandone legliz la. Men pandansetan kretyen an, kretyen ki pou ta vin legliz la pa vini, yo menm ki chwazi fèt dyab la pou fete a, yo menm ki pran jou dyab la pou jou pa yo pou yo fè a, kisa k pase? Yo pran lari. Yo fè parad, yo fè tout afè yo, yo pil sou pil. Men pandansetan, nou menm ki andedan an k ap sèvi yon Bondye ki gran, yon Bondye ki fidèl, yon Bondye ki pwoteje, yon Bondye ki kreye syèl la ak tè a, k ka pwoteje w kont tout bagay, tout moun pè, y ap abandone asanble. Sa m ka di, nou ka wè bagay la kòman l ye. An dòt tèm, jodi a nou vin pale de pa patisipe nan fèt dyab. So nou pral pale enpe de Halloween jodi a, nou pral pale osi enpe de la Tousen. Kisa Halloween nan ye? Ki kote l soti? Tèks ke nou chwazi maten an, se soti nan Deuteronomy 18 verse 9 to verse 9 to 14. Quand tu seras entré au pays que l'Éternel ton Dieu te donne, tu ne prendras point à faire selon les abominations de ces nations-là. Verset 10. Il ne se trouvera personne au milieu de toi qui fasse passer par le feu son fils ou sa fille, ni de devin qui se mêle de deviner, ni de pronostiqueur de temps, ni aucun qui use d'augure, ni aucun sorcier. Verset 11. Ni d'enchanteur qui use d'enchantement, ni d'homme qui consulte l'esprit de python, ni de diseur de bonne aventure, ni aucun qui interroge les morts. Verset 12. Car quiconque fait ces choses est en abomination à l'Éternel, et à cause de ces abominations, l'Éternel ton Dieu chasse ces nations-là devant toi. Verset 13. Tu agiras en intégrité avec l'Éternel ton Dieu, car ces nations-là dont tu vas posséder le pays écoutent les pronostiqueurs, les devins, mais quant à toi, mais quant à toi, l'Éternel ton Dieu ne t'a point permis d'agir de la sorte. Vous pouvez vous asseoir, you may be seated maintenant. N ap kòmanse nan vèsè 10. Li di, Il ne se trouvera personne au milieu de toi qui fasse passer par le feu son fils et sa fille. Lontan, yo te konn pran timoun yo, yo te konn boule timoun yo. Yo fè yon sakrifis ki rele sakrifis Molèk. Li di tou pou moun pa al rele mò, ni pou moun pa nan fè rele mò. Sa yo rele nekomansè, moun k ap fè nekomansi, k ap eseye kominike avèk mò, pou nou pa fè sa. Men, moun, men kounye a la, jodi a, avèk demen, gen moun ki chwazi pou yo fè sa, pou yo rele mò, pale a mò. Men orijin li, ki kote l soti? So yo rele li Halloween, right? Gen de kote bagay sa soti. Premye kote l soti, li soti nan Celtic pagan. Se yon seri de payen, Celtic payen. Men moun sa yo kisa yo ye, se satanis ke yo ye. Satanis ke yo ye. Halloween nan soti ladan. Dezyèm kote Halloween nan soti, ke ou pa ta ka petèt panse, se nan katolik womèn, nan legliz katolik, ki vin mete ansanm avèk yo, ki vin adore sa y ap fè a, ki fè l tou ansanm avèk yo. Halloween, men vrè manman penba a, se sa yo rele Samhain. Ou wè jan li ekri an anglè a la, se pa konsa li pwononse. Li pwononse Samhain, se pwononsyasyon anglè a. Kisa sa k anlè a ye? Ki vin bay Celtic Pagan, ki vin bay Halloween nan? Samhain nan se yon demon. Se yon dyab ki an tèt tout mò yo. Tout mò dechi. Dyab sa a li menm, se menm jan nan yon simityè, yo di simityè a gen yon bagay ki rele bawon ki an tèt li, enben se menm jan tou baka sa a se li menm ki an tèt tout mò. Men satanis yo deside pou yo sèvi dyab sa a. E satanis yo se kisa? Se yo menm ki se Celtic pagan yo. Payen yo ye, yo vin fè Halloween nan. Li di, Samhain, also known as the origin of Halloween, was a powerful special demon of hell. Li toujou la. Nan zafè demon, pa gen afè de was, paske demon poko janm mouri, yo tout toujou la. So, zafè demon, pa gen afè de was, demon toujou la. Ok? So, n ap pral li, n ap gade, gade byen pou wè la, sa l di. Samhain, also known as the origin of Halloween, was a powerful special demon of hell and was one of the 66 seals. He could only rise, men manman penba. He could only rise when summoned by two powerful witches through the blood of sacrifice. Demon sa, dyab sa, baka sa, ke yo rele Samen sa, ke yo rele an anglè Samhain nan, se yon demon, se yon dyab ki an chèf tout mò. Li nan tèt tout mò. Ou ka rele l sèlman pou fè l monte, se de sòsyè fanm ki ka fè li, e aprè de sòsyè fanm sa ki ka fè l la, se pandan 3 jou pou yo fè l. Prensip la, fò w fè l pandan 3 jou, e nan 3 jou sa, se 3 diferan, se 3 blood sacrifice ki pou ap fèt nan 3 jou sa. Sa se demon sa a, se konsa ke w ka rele l pou fè l soti pa anba nan lye kote l ye a pou l monte vini. Satanis yo mete festival sa a sou pye pou rele demon sa a chak lè tan rekòlt la fini, e tan winter lè harvest fini, lè chalè fini, fredi pral rantre, se lè sa a yo rele demon sa a. Rezon k fè yo rele demon sa a, lefètke chalè a fini, fredi pral antre, nan fredi a, tout pyebwa mouri, yo konsidere ke fò yo rele demon sa a pou vini, paske yo fin rekòlte epi pyebwa mouri, fredi vini, konsidere ke tout fèy, liv, tout ap tonbe. Samhain nan, demon dyab baka sa a, so yo fè yon harvest festival pou li menm. Festival sa a, yo selebre li pou fini sezon rekòlt la, tankou m di nou, e li bay sa yo rele kòmansman of winter. Yo kòmanse le 29 oktòb, yo fini 31 desanm. Gen peyi ki kòmanse premye novanm, yo fini 3 novanm. Swiv trè ki ap fèt la pou w wè. Swiv sa k ap fèt la pou w kapab wè. Yo kòmanse le 29, yo fini le 31. Gen peyi ki kòmanse le premye, ki fini le 3. Men, lè w fè 3 jou ap danse a, fòk gon bagay ki gon bal maske ladan l. Fòk gen bal maske ladan l, sa se prensip la sa. Men festival la. Samhain is a Gaelic festival marking the end of the harvest season and the beginning of the winter, darker half of the year. In the Northern Hemisphere, it is held on November 1st, but with celebration beginning on the evening of the 31st, since the Celtic pagan and ended at sunset. Jou sa a se jou sa a Satan pran pou inisye tout ti inosan. Se yon bagay ki plis li fikse timoun piti. Li inosan. Se sa yo fè. Men gwo mechan ki genyen an, se yon pap, se yon pop yo rele Pop Gregory, ke m konsidere kòm pi gwo mechan, se li menm ki pran bagay Satan sa yo ki mele ansanm avèk sa k ap fèt moun ki pran nan desepsyon sa a. Misye an 601 AD, misye deklare ke tout sa moun payen sa yo ap fè, nou pa pral kite l kòm bagay payen. Ann nou foure l tou, ann nou tout nou fè l tou. So sa l fè li menm, li di konsa ke si yon kay la, se te moun ki t ap sèvi deyès payen, Dayana, bay whatever sa l te ye a, ann nou pran kay la, nou voye dlo beni ladan l, imedyatman nou met dlo beni ladan l, kay sa vin beni, antre ladan l. Misye di si yo t ap sèvi yon pyebwa la, yo t ap onore, bese anba pyebwa a, yo t ap fè yon seri de bagay devan pyebwa a, oubyen yo t ap mete kado anba pyebwa a, oubyen yo t ap dekore pyebwa a, oubyen yo t ap fè pyebwa a bèl, ann nou menm, ann nou pran pyebwa sa a, nou foure l tou andedan nou pou nou sèvi l. O, depi nou chanje li, kounye a li vin sen, li pa yon bagay pegen ankò, li pa yon bagay payen, se yon bagay pa nou li ye. All Saint Day se te nan nan November 13 li te ye, li pran li retire l nan November 13, misye mete li nan November 1st. Byeneme, men kisa l vin pase. So, from November 1st vin tounen All Saint Day, and November 31st vin tounen All Hallows Eve, se non sa ki vin combine ki ba ou Halloween. Ki vin fè ke jounen jodi a, wè, nou tonbe nan Halloween. Pou moun ki an Ayiti, k ap viv an Ayiti, oubyen ki t ap viv an Ayiti, yo ka konprann trè byen ki rezon ki fè lè w wè premye novanm, moun yo fè 3 jou, y ap danse dans lwa, y ap fete Gede, moun yo fè 3 jou, y ap vide san kabrit. Kounye a la w ka konprann byen pou ki rezon k fè Gede a se yon bagay ke moun y al nan simityè a. Petèt plizoumwen kounye a w ka konprann ki rezon k fè ke y ale nan simityè ansanm avèk yo, e menm koulè yo tou, tout bagay sa yo, ou ka konprann ke egzakteman li sòti nan Samhain nan ki se demon sa ki an tèt tout mò yo. Kòman pou moun fè pou ta pran pitit ou? Menm lè ou moun pa ta ka limyè Sentespri sou ou, kòman ou ta ka pran pitit ou pou voye l al pran sirèt kay moun ke w pa menm konnen? Hein? Èske daprè ou menm nan bon sans ou wè sa bon pou w kite jis lès pou w al nan lwès kay moun ke w pa konnen pou w al pran ti pitit ou genyen 4, 5 an, frape pòt kay moun al pran kendi kay moun ou pa konn moun nan? Lè w rive nan peyi, ke w te rive Chili, ke w te rive o Brezil, ke w te rive Meksik, ke w te rive Etazini, sèvitè, sèvant Bondye pran men w, gon seri de tradisyon pa rantre ladan yo, w ap rantre kò w nan yon seri de bagay ke w pa menm konnen, epi se dyab w ap rantre sou timoun, se dyab ke w ap rantre nan fanmi w. Sa m ap eseye di nou sè ke pou moun pran pwòp pitit ou, pou pran al pran kendi kay moun, oh it is fun, it is fun, it is fun. Tandiske menm mesye ki satanis yo, yo pale menm yo di nan jou sa a se pi move bagay yon moun te ka fè paske sa yo fè yo menm, yo gentan priye sou vye kendi sa yo, yo mete spell sou yo, yon fason pou dyab, pou demon kapab antre sou moun. Kostim, lè ou pran yon timoun, ou mete yon kostim sou li. Yon timoun de 5, 6 an ki pa konn anyen, ou abiye l an sòsyè. Pou ou menm, you think it's something fun. It is not fun, se pa yon bagay ki fun. Men se yon movèzespri ke ou ouvè pòt pou movèzespri antre sou timoun nan. Lè ou ouvè pòt pou movèzespri antre sou timoun nan kounye a la, depi yon pòt ouvè ou pa konn kisa k ka antre, byeneme. Lè w pran timoun nan w abiye l an mermaid because she's a little girl, she wanna be a mermaid. L ap kriye, Oh, m bezwen pou m lasirèn, manmi abiye m an lasirèn. W al pran timoun nan, w abiye l an lasirèn. Se yon pòt ou ouvè pou menm dyab, demon lasirèn sa a rantre posede lavi timoun sa a. Èske w wè kisa Satan fè, kisa dyab la fè? L atake timoun yo nan jou sa a. Gen paran ki fè l ki pa konnen si se yon bagay ke yo pa sipoze fè y ap fè a. Gen paran ki fè l ki pa konnen si se yon bagay ki bad. Yo just fè l for fun pou ede timoun nan. Men nou menm nou la pou nou ouvè zye moun yo pou fè yo konnen lè w pran timoun nan w abiye l an sòsyè, se yon pòt ou ouvè pou yon demon antre. Lè w pran timoun nan w abiye l an lasirèn, se menm demon dyab anba dlo sa a ke w rele pou vin antre, ouvè yon pòt pou l antre sou timoun nan. Paske w fè l nan jou ke y ap selebre dyab baka yo. Ou vin asosye ti pitit ou a avèk menm rityèl sa a ke moun y ap fè ke w pa janm konnen. So, gon parad k ap fèt la jodi a la. Men jounal la, ok, that's the newspaper. Ki soti, newspaper sa a soti depi le 29 oktòb. Kote ke nou menm kretyen se jwe n ap jwe. Mond fè nwa a p ap fè jwèt, men nou menm nou sou plezi. Nan gwo jounal ki nan Florid la, li soti. Ok, yon drink ke yo fè, drink lan koute 666 dola. 666. Ok, drink sa a, m pral li pou nou. Bar ki fè drink lan, moun pral soti aswè a la pral achte l, y ap vann li deja, depi wikenn nan y ap vann li. Bar la rele The Devil, non, drink lan, padon, drink lan rele The Devil Made Me Do It. That's the name of the drink. Dyab la fè m fè l. Ou wè jan moun yo p ap dòmi? Epi nou menm nou chita nan legliz n ap betize wi. Nèg yo kanpe yo fè w konnen se dyab yo y ap sèvi yo menm. Nan jou Halloween yo sa. Ou tande? Yo fè drink yo, on bar. Bar la fè drink li. Dèfwa, lanmò ou laglwa. Ou tande non yo? Lanmò ou laglwa. Yo fè on drink pou semèn nan la ki pral, tout moun pral achte, e chaje moun ki pral achte l. Drink la vann 666 dola. Yo pran 3 6 yo, 666. Lè yo mete drink lan sou tab la, se yon pakèt drink, yo fè enough pou ou pou al lakay ou. E non drink sa rele, se dyab la k fè m fè l. Ou tande non drink lan? Se dyab la ki fè m fè l. Si l fè drink lan l mete l se dyab la ki fè l fè l. Ou menm ou deside pou w al achte drink sa pou w bwè l. Tout sa ki antre nan ou, tout demon ki posede w, se ou ki aksepte l. Amen byeneme, se ou ki aksepte l. Paske non drink lan deja di w sa l ye, se dyab la k fè w fè l. Men si w aksepte pou w al chita nan ba sa pou w al bwè l, se ou k fè w fè l. Epi yo fè yon parad yo pral fè tou, tout moun abiye an sòsyè. Ok tout moun abiye an sòsyè, parad pral fèt, yo pral mennen. Èske nou wè jan satanis yo pap dòmi? Èske nou wè jan satanis yo pap betize yo menm yo pap dòmi? Men nou menm kretyen, nou chita la, yon ti touse, yon ti bagay, ou gentan chita ou pa ka vin legliz. Ou gentan chita ou pa ka vin nan prezans Bondye. On ti lafyèv ou gentan pa ka vini, alò ke pawòl la di, n'oubliez pas l'assemblée des saints. Li di kote de ou twa reyini nan non mwen, mwen la. Ou wè nan menm jounen jodi sa, se pa de twa malfektè jodi a la ki pa nan lari. Se pa de twa demon ki pa nan lari, se pa de twa dyab ki pa. Byeneme nan jounal yo wi yo fè piblisite. Men jounal la nan menm la wi, piblisite fèt wi. Piblisite fèt nan Delray Beach, Florida. E se sa nou konnen gen pi rèd toujou. Se sa nou menm nou jwenn, gen pi rèd toujou. Èske w konnen ba sa a ki se yon ba dyab, nèg yo pral vann anpil la a nan fèt baka sa y ap fèt la? Èske w konnen tou gen anpil inosan ki pral pran? Gen anpil inosan ki pral pran. Pa egzanp, lè nèg yo, ou konnen, sa fè fò nou edike moun yo pou ka konnen. Èske w konnen nan semèn sa a, demen nan Ayisyen yo, Ayisyen yo pral fete fèt Gede. Yo pral fè 3 jou yo pral fè fèt Gede. Ou konnen gen jenn timoun ki pral gen baka dyab antre sou yo, se pa inosamman yo pa konnen. Gen k pral chita lakay li, li tèlman tande kout zam maten, midi, swa nan zòrèy li. Tèlman se zam k ap fè bleng, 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 bleng. Epi, premye novanm nan pral di, a, ban m rive la pou m al tande de twa kout bagèt. Li vin pran bagay la pou yon fun. Li pa gen yon konesans vrèman, depi l mete pye l nan ples la, dyab pral anvayi l, demon pral anvayi l. Men l tèlman tande kout, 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 kout bal nan zòrèy li, gali l. Se tanbou y ap fante, se manje k pral bay. Se bèt ki pral bay. Li prale pa inosans. Èske m vle di w li pral just pran l, sa se fun pa yo. Se konsa yo pran demon antre sou yo. Bò isit la la yo menm kisa yo fè? Yo just pran timoun nan degize l, mennen l al pran Kendy, epi Kendy te gen priyè ladann, timoun nan manje l, demon posede timoun nan, l posede kò timoun nan, se konsa timoun nan vin curse. Timoun nan vin gen sa k rele madichon. Yo met madichon, yo met curse sou timoun nan sou san w pa konnen. E nèg sa yo menm yo pa nan jwèt, yo deja di w se dyab yo ye, se dyab y ap sèvi. Bar la rele lanmò ou laglwa, drink lan rele se dyab la k fè m fè l, w ap achte drink lan pou 666 dola. Anhan, drink lan genyen the devil number, w ap achte drink lan, sa vle di ke sa li klè mezanmi. Sa klè! Sa klè kòman ke nèg yo kanpe y ap travay pou dyab la. E semèn sa la, jodi a la, gen anpil moun pa ka pral pran. Gen anpil moun pa ka pral pran, ni vivan, ni sa k ap mouri. Glwa sa randi a Dye, nou pa ladann nou menm. Alelouya, mèsi Jezi, nou pa ladann. Alelouya, mèsi Jezi, nou ka wè sa li wrong. Sa l pa bon. Nou ka wè l pa bon. Nou ka wè l pa bon. E sa fè nou mal lè nou wè legliz pa ka leve kanpe. Sa fè nou mal lè nou wè moun pa ka deside leve kanpe pou wayòm nan. Retounen legliz nou. Se pou yo retounen legliz yo. Pa ka kanpe ap travay, ap fè tout pwopagasyon sa a. Se pou nou kanpe, pou nou batay pou kingdom nan. Men ni! Men ni! Men nan ki mond w ap viv tande. Pou sa ki pa konnen, pou sa ki Chili, sa ki o Brezil, ki pa konn sa k ap pase la nan Ozetazini an, m fè nou konn sa, men nan ki mond n ap viv. Ba yo se avi klè yo fè, ba yo pa fèt an kache ankò. Kounye a la a, la a nan peyi n ap viv la a, nou menm ki Ozetazini, fò nou di lòt moun yo sa ki deyò pou yo ka konnen. Moun k ap sèvi dyab, moun k ap sèvi Satan pa kache ankò. Pa egzanp, yè m rankontre a youn. Yè m al nan Pwòblèks. Pandan m al nan Pwòblèks, paske depi yo wè nou, y ap konnen. Paske nou gen yon limyè ki sou nou. E depi nou wè yo tou, nou konnen yo, nou wè fènwa a sou yo tou. Mwen kanpe devan yon bekri. Pandan m kanpe devan bekri a, e m santi gen yon bagay k ap pase dèyè do m. E m fè yon ti koudèy, m ap gade l, m ap gade, se yon witch, m konnen se yon witch ye k ap pase dèyè. Depi m wè l la, m gentan konnen se yon sòsyè l ye. Ou konprann? Paske m gentan wè tout idantifikasyon yo. Tout bag yo m wè nan dwèt li, li wè m tou l konnen m, l ap ban m ti koudèy konsa, l ap vire, l ap gade m. L ap pase. Mwen m pa di anyen, m pa okipe l pase m wè, m pa okipe l pase si se yon bagay l ap vin lage oubyen kèk bagay l ap eseye vin fè.